Mwen salye chak grenn moun k ap gade videyo sa nan lè sa. M ap mande w pran yon ti tan pou tande m avèk anpil atansyon, anpil enterè, pou w ka byen konprann sijè sa n ap debat la. Non mwen se Charles e ou sou chanèl Oser Tout Dire. Nan mitan anpil bri, verite ap toujou gen dènye mo. Donk, nan zòrèy anpil moun, chak fraz, obeyi lalwa, obsève lalwa, pratike lalwa, repete, sa toujou mal sonnen. Poukisa? Paske pou yo menm, daprè jan yo te toujou anseye yo, lalwa aboli totalman. E an tout onètete, s on foste sa l ye. Paske lè w ap pale de lalwa, li kòmanse depi nan Jenèz rive Malachi selon Bib kretyen yo, e nan Jenèz a 2 Kwonik selon Tanak la, paske gon diferans nan klasifikasyon yo. Li gen 613 lwa ke Jwif yo rele mitzvot e yo divize lwa yo an 2 pati, 248 lwa pozitif, sa vle di sa ou dwe fè, sa Kreyatè a vle ou fè pou ka nan sans li, pou ka sen devan li, e 365 lwa negatif, sa vle di sa ou pa dwe fè, bagay Kreyatè a entèdi ou fè. Men chak fwa yo di w ke lalwa aboli totalman, se kòmsi yo te di w ou pa bezwen fè volonte Kreyatè a, ou pa bezwen obeyi Kreyatè a. Donk, otomatikman yo anile, siprime, aboli tout lwa Kreyatè a te bay yo nan sa nou rele liv lalwa a. Sa pou w fè ak sa pou w pa fè pou te ka fè li plezi. Yo tout yo vin pa valab ankò. Donk, piske yo di lalwa aboli, men si n ap gade byen nan Nouvo Testaman an, n ap wè mesaj apot yo te solidman bati sou Ansyen Testaman an, kontrèman ak sa k vle fè kwè yo t ap anseye yon lòt bagay. Ann al pran kèk egzanp nan Labib kote apot yo te konn ap anseye. Ann nou kòmanse ak de gwo tonton poto mitan nan legliz primitiv la, ki se de apot Senyè a te chwazi pou youn te ka apot Jwif yo e lòt la apot payen yo, an lokirans, Pòl ak Pyè. Daprè liv Galat la, ki ekri nan anviwon lan 50 apre Jezi, nan chapit 2 vèsè 7 rive 8 lan, ki di Pòl se apot payen e Pyè apot Jwif yo. Ann kòmanse ak Pyè nan liv Ak lan, oubyen Travay, ki ekri nan anviwon lane 60 apre Jezi, n ap kòmanse li nan chapit 2 a, apati de vèsè 24 la, pou rive nan vèsè 28 lan. Mwen menm m ap kòmanse li apati vèsè 25 lan, nan Ak 2 an. Tande sa li di. Vèsè 25, Car David dit de lui, Je voyais constamment le Seigneur devant moi, parce qu'il est à ma droite, afin que je ne sois point ébranlé. Vèsè 26, Aussi mon cœur est dans la joie, et ma langue dans l'allégresse, et même ma chair reposera avec espérance. Vèsè 27, Car tu n'abandonneras pas mon âme dans le séjour des morts, et tu ne permettras pas que ton saint voie la corruption. Vèsè 28, Tu m'as fait connaître les sentiers de la vie, tu me rempliras de joie par ta présence. La a, apot Pyè rale yon tèks dan Lansyen Testaman pou li ka apiye mesaj ke l vle fè pase a, pou l ka preche, pou l ka anseye sa l vle ansenye a. Se yon tèks dan Lansyen Testaman ke l pran. E ki kote apotre Pòl al pran tèks sa a? Li pran l nan Sòm 16, vèsè 8 avèk 11. Ban m li Sòm 16, vèsè 8 a 11 pou nou. Li di, J'ai constamment l'Éternel sous mes yeux. Quand il est à ma droite, je ne chancelle pas. Verset 9. Aussi mon cœur est dans la joie, mon esprit dans l'allégresse, et mon corps reposera en sécurité. Verset 10. Car tu ne livreras pas mon âme au séjour des morts, tu ne permettras pas que ton bien-aimé voit la corruption. Vèsè 11, Tu me feras connaître le sentier de la vie, il y a d'abondantes joies devant ta face, des délices éternelles à ta droite. Donk la, w ap wè se Sòm 16, vèsè 8 a 11 ke n sot li, e se li menm ki ekri nan Lansyen Testaman, se li menm apotre Pòl, apotre Pyè pran pou l te preche, pou l anseye, pou l te ka konvenk 3000 moun anviwon pou yo vin a la repantans. Plizyè lòt tèks ankò li tire nan pasaj sa, se nan Ansyen Testaman ke l pran yo tout nèt. Kounye a, ann pran yon dezyèm egzanp ankò. Lè nou pran nan menm apot Pyè, nou pran nan liv 1 Pyè la, ki ekri nan anviwon lane 65 apre Jezikri, nan chapit 1, apati vèsè 14 a 16, tande sa li di. Li di nan vèsè, bon m li vèsè 15 lan pito, Mais puisque celui qui vous a appelés est saint, vous aussi soyez saints dans toute votre conduite, selon qu'il est écrit, vèsè 16, Vous serez saints, car je suis saint. La ankò, w ap wè apotre Pyè, li pran yon tèks pou l ap anseye, pou l ap ankouraje, pou l ap preche pèp Bondye a, men tèks li pran yo, w ap wè yo sòti dan Lansyen Testaman. E tèks apotre Pòl, apotre Pyè rale la, n ap jwenn li nan. Levitik 11, vèsè 44 a 45. Se la ke n ap jwenn li. Levitik 11, vèsè 44 a 45. Ban m li l pou nou. Vèsè 44 la di, Car je suis l'Éternel, votre Dieu, vous vous sanctifierez et vous serez saints, car je suis saint. Nou tande? Vous serez saints, car je suis saint. N a li rès vèsè a, e vèsè 45 la di menm bagay la. Car je suis l'Éternel qui vous ai fait monter du pays d'Égypte pour être votre Dieu et pour que vous soyez saints, car je suis saint. Èske nou wè? Donk, tèks ke apotre Pyè pran, ou wè kote l sòti, se nan Ansyen Testaman l pran l pou l preche. Nou te ka pran yon pakèt tèks, tout kote y ap pale, w ap wè se nan Ansyen Testaman an ke yo te chita, sou Ansyen Testaman an, pou yo anseye, pou yo pran preche. Lè nou pran ankò nan 1 Pyè premye, vèsè 17 lan, tande sa ke li di. Li di, Et si vous invoquez comme Père celui qui juge selon l'œuvre de chacun, sans acception de personne, sans acception de personne, conduisez-vous avec crainte pendant le temps de votre pèlerinage. Donc, celui qui juge selon l'œuvre de chacun, sans acception de personne. Men lè w ap gade nan Detewonòm, chapit 10, chapit 10, le vèsè 17 lan, tande sa l di. Letènèl pale, Kreyatè a pale, li di, Car l'Éternel votre Dieu est le Dieu des dieux, le Seigneur des seigneurs, le Dieu grand, fort et terrible, qui ne fait point acception de personne, qui ne fait point acception de personne et qui ne reçoit point de présent. Donk, la ankò, pou Pyè pale, pou l preche, pou l montre Kreyatè la pa janm fè aksepsyon de pèsòn, li pa nan achte figi, w ap wè se yon tèks dan Lansyen Testaman, li chita sou li pou l preche mesaj li a, pou l anseye mesaj li a. Èske nou konprann? Donk, n ap wè ke ansyen yo te konn sèvi avèk Ansyen Testaman an pou yo sèvi, pou yo preche, pou yo anseye. Kounye a, ann pran dezyèm apot lan, ki se Pòl. Pòl di nan Women 12, vèsè 20 an, Mais si ton ennemi a faim, donne-lui à manger. S'il a soif, donne-lui à boire. Car en agissant ainsi, ce sont des charbons ardents que tu amasseras sur sa tête. Tèks ke Pòl pa rale la a pou l anseye, pou li preche, pou l ankouraje kretyen yo, li pran l nan Pwovèb 25, vèsè 21 e 22. Ban m li pou nou Pwovèb 25, e vèsè 21 e 22. Vèsè 21 an di, Si ton ennemi a faim, donne-lui du pain à manger. S'il a soif, donne-lui de l'eau à boire. E vèsè 22 a di, Car ce sont des charbons ardents que tu amasses sur sa tête et l'Éternel te récompensera. La nou wè, se toujou Lansyen Testaman ke yo te pran pou yo preche, pou yo te anseye. Nou te ka pran yon pakèt lòt egzanp ankò. Yon pakèt lòt egzanp. Ann pran yon lòt egzanp ankò nan Ebre 10, le vèsè 38. Ebre 10, le vèsè 38, tande sa apôtre Paul di nan Ebre 10, vèsè 38. Li di, Et mon juste vivra par la foi, mais s'il se retire, mon âme ne prend pas plaisir en lui. Mon juste vivra par la foi, mais s'il se retire, mon âme ne prend pas plaisir en lui. Tèks li rale la pou l te ap preche pandan l t ap, nou ka li tout anlè yo pou n ka konprann kontèks yo. Tèks li rale la, w ap wè se nan Ansyen Testaman an, nan Abakik 2, le vèsè 4. Abakik 2, vèsè 4. Ban mwen li l pou nou. Li di, Voici, son âme s'est enflée, elle n'est pas droite en lui-même. Epi l di, Mais le juste vivra par sa foi. Le juste vivra par sa foi. Donk la nou wè ke ansyen yo, apot yo, yo te konn apiye sou Lansyen Testaman an pou yo preche, pou yo preche. Ann pran egzanp Jak, liv Jak la. Nan Jak 4, apati de vèsè 13 pou rive 16 la, tande sa l di. Jak di, À vous maintenant qui dites, Aujourd'hui ou demain, nous irons dans telle ville, nous y passerons une année, nous trafiquerons et nous gagnerons. Vèsè 14, Vous qui ne savez pas ce qui arrivera demain, car qu'est-ce que votre vie? Vous êtes une vapeur qui paraît pour un peu de temps et qui ensuite disparaît. Verset 15. Vous devriez dire au contraire, si Dieu le veut, nous vivrons et nous ferons ceci ou cela. Mais maintenant, vous vous, vous glorifiez dans vos pensées orgueilleuses. Ces choses, ces choses mauvaises que de se glorifier de la sorte. W ap wè la Jak apiye sou Pwovèb 27 vèsè premye pou l pale. Nan Pwovèb 27 vèsè premye, li di, Ne te vante pas du lendemain, car tu ne sais pas ce qu'un jour peut enfanter. Èske nou konprann? Donk, sè klè ke Sè klè ke Lansyen Testaman an se te sous mesaj apot yo. Se sou li yo te konn apiye pou preche e konvenk moun de jan yo dwe viv pou yo ka fè Bondye plezi. Raple nou ankò ke se apre evènman yo fin pase ke yo rapòte nou fè yo nan Nouvo Testaman an. Donk, enposib pou ta di ke yo te okouran de yon Nouvo Testaman. Ni apot yo, ni Jezi, Sovè nou, pa t konn ap vyole lalwa, ni anseye moun pou yo vyole lalwa tou. Okontrè, yo te konn sèvi a lalwa pou anseye, pou ankouraje, pou korije moun, pou oryante moun. E kan Labib ap pale de tout, tout ekriti, tout ekriti, l ap pale de lalwa, de lalwa. Sa vle di de Jenèz a Malachi, pou nou menm kretyen, oubyen de Jenèz a 2 Kwonik, selon klasifikasyon yo, pou lè Jwif. L ap pale de lalwa. Nou remèsye ou menm ki te prete nou zye w ak zòrèy ou pou te ka gade e tande nou. E nou kwè ke n ap kanpe la e nou gen pou n fè kontinite a. Se poutèt sa n ap mande w abòne e pa bliye pandan w ap abòne a, like e kite yon ti kòmantè. E answit pataje avèk yon lòt zanmi nan yon gwoup, pataje avèk yon lòt moun, konsa l va benefisye sa tou. Bondye beni w, Bondye gade w, Bondye kouvri w.